Mesye, nou wè eta n fè peyi a, mesye. Nou fè peyi a mal. Gade yon timoun ki ta sipoze lekòl. Ki laj ou, piti? 9 an, mesye. K ap fè chany. Hein, siyè de bòt. E pa inyore m inyore sa tout travay. Moun k ap travay, se de libète. M pa konprann. Si l ap travay, se travay. Men mesye sa e lekòl pou ta sipoze. Apre 4, 5 an ankò, kisa nou panse l ap devni? Hein, di m non, mesye. Kot manman w? Manman w ki kote? Ki kote manman w abite? Ayisyen mechan. Ki kote papa w ye? Ayisyen twò mechan. Kote papa w ap viv? Kafou? On timoun ki ta sipoze lekòl. Bob C, Liliane Pè Pòl, Jean Mona, Senton, Ariel, Gary Pierre Paul Charles, e m ap ba w kiyès wi, nèg ki lan Vizyon 2000 lan, depi m di Vizyon 2000 nou wè kiyès? Louko Dezi, non Louko Dezi pa lan Vizyon 2000. N ap pale de Louko Dezi, nèg ki lan Vizyon 2000 lan, ou wè kiyès m ap di mesye. Tout gwo jounalis ki lan peyi a, k ap fè machandaj ak peyi a, nou wè eta yon timoun apèn 9 an mesye. Sa vle di mesye, m ap lage sa sou tout rezo sosyo, èske li menm li pa ta sipoze viv? Gad ti bwat chan li, l ap bagay yon peyi. Yon peyi mesye, apre 10 an, fò l viv. Apre 10 an, kisa l ap devni mesye? Epi nou di konsa kidnapin ap fini, kidnapin ap fini, e bagay ap fini. Mesye di m byen, lan lakou Channmas. Hein, on timoun gade, chany. Gade, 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 on chany, on timoun. Li ta sipoze lekòl. Hein, mesye, nou fè peyi a abi. Nou fè peyi a abi. Nèg ki pran peyi a an otaj yo, mesye, apre 10 an, mesye, ki avni peyi sa? Hein, gade, gade, nou gade, nou gade. Gade sa l ap fè. Antoulèka, mesye, mesye, nou pran konsyans, nou pran konsyans, mesye. Peyi a pa kapab ankò, mesye. Ariel Henry, peyi a pa kapab ankò, mesye. Nou pran konsyans. On timoun konsa. Hein, mesye, sa di. Enben piti, piti pale non. Di sa w ta renmen. Ou pa ta renmen al lekòl, cheri? Ou ta renmen al lekòl? Ou fè bouch ou fò, ou pa ta renmen al lekòl? Ou ta renmen al lekòl? Si w jwenn yon moun ap ede w, w aksepte al lekòl, w aksepte al lekòl la? Ebyen antoulèka m ap lage l sou rezo a pou moun ki vle al bagay, w a ba yon nimewo telefòn, ba yon nimewo telefòn nan moun lakay ou. Ou pa gen nimewo? Ebyen antoulèka, m ap lage, pou li pase chak jou, m ap lage l sou rezo a pou ou. Mèsi piti. Ok.